Hello la famille, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Depi nou wè vizaj sa nou gentan wè se Fetus. E jan m toujou di nou, pran yon ti tan pou nou kapab abòne avèk kont yo, yon fason ke pou nou kapab grandi kominote. Bi videyo jodi a, nou pral pale de 4 konvokasyon ki gen pou fèt nan pwogram Inivèsite UNILA PSI 2026 la. E n ap pale tou, pou ou menm ki klasifye men ki pa arive seleksyone, ki chans ke ou ka benefisye pou arive seleksyone. Ebyen, ou menm ki gen pou seleksyone nan Inivèsite UNILA, pral gen 4 konvokasyon. Si tout fwa, ou pa patisipe nan premye konvokasyon an, ou kapab patisipe nan dezyèm konvokasyon an. E si tout fwa ou pa patisipe nan dezyèm konvokasyon an, ou ka patisipe nan twazyèm konvokasyon an. E si tout fwa ou pa patisipe nan twazyèm nan, w ap patisipe nan katriyèm nan. Paske w ap patisipe nan youn nan konvokasyon sa yo kanmenm si w arive seleksyone. Wi, ou ka seleksyone, se vre. Men, si w pa arive konfime konvokasyon sa, w ap pèdi plas ou a. M konnen nou pral poze m kesyon, kijan pou nou konfime konvokasyon an? Pa bliye, premye videyo m fè sou rezime pwogram nan, li toujou sou chanèl la. Ou kapab verifye videyo sa. Videyo sa ap ba w tout eksplikasyon nèt de pwogram nan. E premye konvokasyon nou, li pral fèt le 11 novanm. E ou menm ki nan konvokasyon 11 novanm sa, w ap gen de 11 novanm jiska 16 novanm pou konfime konvokasyon sa. E si tout fwa ke ou pa rive konfime konvokasyon an nan peryòd de tan sa, w ap pèdi plas ou a. Dezyèm konvokasyon an li pral fèt le 18 novanm. E moun sa yo ki nan konvokasyon 18 novanm sa, y ap gen de 18 novanm pou 20 novanm pou yo konfime konvokasyon yo. E si yo pa rive fè sa, y ap pèdi plas yo a. E twazyèm konvokasyon an li pral fèt le 21 novanm. E tout moun ki nan konvokasyon 21 novanm lan, yo pral gen de 21 novanm jiska 23 novanm pou yo konfime konvokasyon. E dènye konvokasyon an, si w pa t konvoke nan premye a, si w pa t konvoke nan dezyèm nan, nan twazyèm nan, nan katriyèm nan w ap konvoke kanmenm. Li gen pou l fèt le 24 novanm. E w ap gen de 24 novanm sa jiska 26 novanm pou konfime konvokasyon sa. E ou gentan konnen, si w pa rive konfime konvokasyon sa, w ap pèdi plas ou a. Jan m te toujou di nou, nan pifò opsyon yo, y ap pran 17 moun. E ou menm ki dizuityèm, e ou menm ki diznevyèm, e ou menm ki ventyèm, jiska X. Ou klasifye kanmenm, men ou nan lis datant. Pami tout moun sa yo ki klasifye, men ki pa rive seleksyone, kiyès ladan yo ki gen anpil posiblite pou yo ta rive seleksyone? Chak grenn moun ki pa rive konfime konvokasyon yo a, sa vin bay avantaj avèk ou menm ki te dizuityèm, ki te diznevyèm, ki te ventyèm, sa depan nan ki pozisyon ke w te klasifye nan opsyon ke w te chwazi a. Sa pral depan de kantite moun ke yo t ap pran nan opsyon ke w te chwazi a e nan ki plas ke ou menm ou te arive pozisyone. E si toutfwa ke nan opsyon ke ou te chwazi a, gen yon moun ladann ki pa konfime konvokasyon pa l la, ou menm w ap gen pousantaj chans pou kapab arive seleksyone si toutfwa ke ou vini aprè nonb de moun ke yo t ap seleksyone yo. Lè sa ou menm, w ap gen chans pou w jwenn apèl epi pou konfime apèl ou a. Kesyon m ap poze, ki Ayisyen ki pral rate konvokasyon pa yo a? Ou ka konfime konvokasyon w lan, ou pa arive seleksyone. Ou pral di m sa k fè sa? Ebyen abòne pou m ka pote pwochen videyo a pou nou. Fetus.